Kanal pete larivyè Masak la, se pa san rezon. Wè jaden sa w ap gade la, wè diri sa yo, wè pye pwa kongo sa w ap gade la, wè tout bagay sa yo, se yo k voye timoun yo lekòl. Se yo k kenbe nouriti kay la. Se avèk yo nou achte bisiklèt. Se yo ki ban nou motosiklèt. Se avèk yo nou fè kay. Nou pa gen lòt bagay nou fè. Se yo. Ebyen jounen jodi an, si n pa gen dlo Masak pou n fè yo, nou te pito mouri. Nou mèt mouri, nou pa bezwen fè anyen paske ou pap ka voye timoun nan lekòl, timoun nan pap gen respè pou ou paske ou pa ka voye l lekòl, ou pa ka ba l manje, madanm nan ap kite w, lè sa ou pap, bon ou pap anyen nan vi w, se sa ki koz nou di san dlo a nou pap anyen, sa k fè nou detèmine fò n al chache dlo a nenpòt ki jan, ke l ap bon, ke l ap mal pou nou, n al chèche l, petèt nou kontinye l, si nou mouri la, nou konnen nou gen moun ki pral fè larelèv pou vin ak dlo a, menm si yon premye estòk moun mouri, yon dezyèm estòk mouri, Sa vle di nou di dlo a, nou detèmine, n ap vin avè l, sa paske se li ki tout vi nou. Apre dlo a, nou pa gen anyen ankò. Se sèl dlo a nou gen. Kòman mwen se benefisyè, premye benefisyè kanal la, m gon pwogram de chak 4 jou pou m vin mouye. Apre chak 4 jou pou m vin mouye. Mwen fin mouye nan dimanch, mwen detèmine nan jedi m ap remouye ankò paske m te mouye nan dimanch. Nan jedi, nan mèkredi aprè midi mwen vin enstale motè a pou m ka on jan bonè pou m mouye nan jedi. Lapli a vin tonbe, Masak vini, Lè m rive, m wè Masak pete sak nou te mete pou bare a, li pran nan kanal la. E m konnen depi Masak pran kanal la, se nan larivyè Twòplen li pral tonbe, e larivyè Twòplen pral mouye jaden m nan. Epi m swiv dlo a, lè m rive nan konprèt kote n genyen an, epi m wè dlo ap swiv kanal la, epi mwen swiv dlo a, lè m gade, m jwenn dlo a ap rantre nan jaden m nan dirèkteman. Epi m di Masak vin, si nou pa t fè kanal la, Masak pa t ap rive la. M t ap oblije balanse. Se sa k fè m di w mwen se premye benefisyè kanal la, paske Masak mouye jaden m nan an premye nan kanal la. Sa vle di pandan n ap travay sou kanal la la, pandan n ap travay la, dlo a gentan rive la. Pandan n ap travay la, dlo a gentan rive. Jodi a ba nou 4 jou, dlo a vini nan jedi, jodi a ban nou 4 jou, menm gen dlo nan jaden m nan jiska mentnan. Sa vle di, dlo sa nou wè, pa gen manti ladan l, l ap rive sou tout jaden peyizan yo. Pa gen manti nan sa. Tout tè sa yo n ap gade a la, se tè ki pa jwenn dlo. E se tè tou kanal la, dlo nan kanal la pral awoze. Wi, tout sa w ap gade la, se tè ki te konn fè diri, e kanal la pral awoze yo ankò. Paske sa yo se tè ki pran dlo fasil, fasil. Nenpòt ti lapli ki tonbe la, w ap gade l ap gen dlo. Sa vle di, pa rapò ak kanal la, e ki pral genyen ogmante larivyè Twòplen, nenpòt ti kal dlo ki soti nan Djasa kounye a oubyen ki soti nan larivyè Kanari, w ap jwenn kanal la pral vin ranfòse l epi n ap toujou gen dlo pèmanan la. Bò isi a? Bò isi a, pèmanan. Kounye a, sa k fè la a pa gen diri, se paske nou pa gen dlo? Se paske pa gen dlo. Paske se diri konn plante, mèt li p ap pran chans plante lòt bagay ladan apre diri la. Kounye a, w ap gade la, l ap rete la. Mèt li p ap plante anyen. Paske li konnen si li plante lòt bagay, nenpòt ti dlo k vini, li pral pran dlo. Wè? Wè sa se jaden eleman sa. Se jaden Johnny Sévère. Wi, jaden misye ki pèdi la. Sa vle di se diri li te plante la. Wè si la plante diri, e la atò. La pi ba. Ou konprann? Se diri li te plante nan tout sa. Diri k ap gate. Tout sa se diri k ap gate. Bon, se mwen yo bay mare bèt ladan l. Se bèt mwen ki mare ladan l la. Ou konprann? Sou ki kantite ou gen k ap pèdi la? Apeprè 21 talè ki egal a yon kawo avèk 3 talè. Pase yon kawo a li gen 18 talè tè ladan l. Men se ansyen kawo de tè a. Nouvo kawo a 16 talè ye. Nou kapab evalye l malgre ke nou pa nou p ap mete, sa di nou pa kontabilize fòs nou, enèji miskilè nou lè nou menm nou travay epi dèfwa nou konn fè konbit tou paske sa egziste toujou dantre nou, kesyon de konbit la menm si nou pa fè l an pèmanans men nou kapab estime pèt la li ka evalye a 250 mil goud. Waw. Wi. A di pou fè preparasyon sòl, preparasyon sòl la, pou fè plantasyon an, epi pou ba l angrè ankò, pou boule diri a, pou fè ni pyès la, tout sa yo a, yo vrèman koute. Malgre ke nou pa mete kesyon de fè manje bay travayè yo, nou pa kontabilize sa yo. Tout plèn, tout zòn la nèt. Tout sa se diri. Diri ki te plante nan tout zòn sa w ap gade la. Tout sa w ap gade la, tout se diri yo te plante. Men, pa rapò a sechrès la, yo koz yo pèdi. Donk kounye a se dlo w ap tann ou menm? Dlo n ap tann. Dlo n ap tann. E nou p ap rebalanse san nou pa gen kanal Masak. Sa nou sèmante pou nou pa fè sa ankò. Pou nou pa pèdi. Non, nou pa ka nan pèdi. Nou pèdi twòp. Se pa sèl ane sa nou pèdi non. Se plizyè, plizyè ane nou pèdi diri la. Se pa sèl ane sa. Ati. Paske pa gen dlo. Wi. Wi. Gen dlo menm. Non. Tè a ap fann. Paske pa gen dlo. Vini. Wi. Tè a byen fann. Men kote nou plante diri. E la, dlo konn pèdi diri la. La se yon ravin ki konn gen, ou konn plante diri dlo a kozi pèdi. Tèlman gen dlo la. Wi, tèlman gen dlo. Ou konn pa ka fè sa yo rele delètch la ladan l. Simen diri a, se semigèl la ou oblije fè yon lòt kote pou vin repike l la, paske la twò fon, la konn gen twòp dlo. Enben jodi a, gade eta l, ou wè? Ou wè ki eta l ye? L ap fann. Se sa ki koz zèb vin monte paske pa gen dlo. Paske si te gen dlo, la ou t ap jwenn la pwòp! Pwòp, pwòp. Men vin pa gen dlo kounye a, men nan ki eta l ye. Tè a chèch, li fann, epi diri a pèdi. Paske menm bèt wi pa vle manje l jan l ye la. Paske pou yon bèt manje l la, fòk se aprè midi sou l ta nèt, oubyen granm granm ti maten lè lawouze fin tonbe. Aprè sa, pou kounye a la, bèt p ap manje l, paske solèy la twò cho, li vin yon fason, li p ap dou nan bouch bèf la. Ebyen tout sa se plantasyon diri. W ap jwenn sèl mwen ki fè yon ti pasab la paske m gen pi. Wi, mwen fè pi. Wi, m mete motè pou m monte dlo a. Wi. Motè an sifas? Wi, ponp sifas, wi. An ki pa sibmèsib? Wi, ki pa sibmèsib. Sa vle di pou m di w la, nan yon semèn konn ap boule 3 galafoun gaz. Lè gen pwoblèm gaz menm se gwo pwoblèm. Wi, lè gen pwoblèm gaz, woy, se pwoblèm. Ou konn kanpe. Kisa se plant sa yo ye menm? La se diri li te plante. Se pa rapò a solèy la ki fè li leve sa, se sa yo rele l tèt a kòk, yon zèb yo rele tèt a kòk. Sa li bon pou enfeksyon. Lè w bouyi l ou bwè l, li bon pou enfeksyon. Ak pwa kongo frize a. Men tout sa w ap gade a, se diri, diri. Pa gen lòt, lòt plantasyon nou fè la, se diri. La se diri, tout sa w wè la, se diri li te plante. La se tè diri. Ou pa ka plante lòt bagay la apre diri. Sa, tout sa w wè plante la, apre diri, se a touris. Ou ka fè l, ou ka pa fè l. Sa se depi a touris, sa vle di se yon bagay w ap plante, ou riske, riske w. Sa vle di se de chans. Sa vle di depi lapli tonbe, depi gon vès lapli ki tonbe, plant lan, depi se pa diri, l ap pèdi. Paske dlo a pral chita fè konbyen jou la? Wè. Wè, sa a se pou mwen, si w wè l, tout sa, tout sa se pou mwen. Si w wè l, si w wè l nan eta sa a, se pa rapò a pi m genyen m mete motè sou li, ki fè w wè m pa pèdi a 100 pou 100. Wè, tout sa se pou mwen. Tout plenn sa w wè fè sa la nèt, tout se pou mwen. Tout rezèv tè a sa w wè k rete a, se pou m kite l pou mare bèt. E, men l ka fè diri. Men se diri m konn fè nan tout sa w wè la. Tout plenn sa w ap gade la. Kantite diri ou fè la? La m konn fè anpil diri la. M konn koupe 200, 220, 230 sak diri la. E m konn vann sak diri sa a 1500 dola ayisyen. Ou konprann? Sa vle di tout, tout vas sa, sa se pou mwen ye. Ki fòm di, ki diri li ye? Di se sa se alagwa. Alagwa. Kote nou vann li? Nou vann li Ayiti menm nou vann li. Paske nou gen ti machann lè n ap koupe la. Ki vin achte l la nan men nou. Menm kote w ap koupe l la, yo ban nou sak, nou mete l nan sak a yo. Se la menm yo peye nou. Donk se paske ou gen ponp, ou itilize yon motè ki. Se paske se yon pi m genyen, m itilize motè ki fè l nan eta sa. Si se pou dlo rivyè, m t ap pèdi l nèt tankou w wè jan tout lòt yo pèdi a. Ou vin depanse plis lajan la tou. Atche! Yon sèl semèn mwen boule 3 galafoun gaz, mwen achte yo a 1000 dola ayisyen. Waw! 3 galafoun gaz. Nan yon semèn wi! E m kòmanse sa lontan. Petèt menm gaz la m poko menm ka fin evalye konbyen gaz wi m depanse la. Diri sa a pa ka pèdi ankò non la. Non, li pa ka pèdi ankò. Se otrejou pandan nou fin pete masak la, jedi a, m te gen orè pou m te balanse. M vin, m te gentan enstale, nan apremidi m te gentan enstale motè la. Fò wè me PVC, kote m mete PVC yo, m te gentan enstale motè pou m te mouye bonè nan jedi. Epi lapli a tonbe, masak vini, lè m swiv, lè m vini m wè djo ap rantre an gran jan la. Epi lè sa m di bon, m p ap balanse ankò, paske masak vini. Wè, se sa k fè m di w se mwen k premye benefisyè dlo a. Sa vle di masak vini dirèkteman rantre. Wè, jiska jodi a, men l gen dlo ladan l toujou. Depi jedi dlo a rantre la. Sa vle di wè la a gen kapasite pou l kenbe dlo si ta gen dlo. Li gen posiblite pou kenbe dlo. Pandan masak li fin chèch, dlo a rete nan twòplen, jiska mentnan l ap alimante, rantre nan jaden yo. Sa vle di, wè, menm si nou ta gen yon orè avèk Dominiken yo pou nou te di se 3 jou pou nou, 4 jou pou yo, n ap gen yon kapasite jis pou 4 jou pa yo a fini, n ap gentan ret kontinye sou dlo ankò. Sa vle di dlo nou yo ka kenbe. Bon pati tè ap gentan wouze. Pa rapò a dlo nou pral sot akèy nan kanal Masak la. Sa vle di se sa, wè. Si chak peyizan te gon ti pi lakay yo, sa vle di nou t ap kenbe. Nou t ap kenbe. Malerèzman, chak pa ka genyen, e gaz la se yon bagay, e bon, petèt se liks, se yon liks li ye. Enben jodi an, ou wè, se pa san rezon, e peyizan yo detèmine pou y al fouye Masak, lavi ou lanmò. Sa vle di se sa ki rekòt peyizan, se avèk li. Wi, wè sa, se sa ki fè timoun yo al lekòl. Se avèk yo nou ba yo manje. Si m gen posibilite pou m gen kay, se sa ki ban m kay. Se jaden an.